Ou menm ki konnen yo k bòs. Ebyen pitit, ou konn sa nou pral fè, nou pral fè krèy la pitit. Nou gen de twa ti jenn gason la. Nou pral tcheke yo, se krèy li ye nan moman an. Te vrèman okipe menn, e sa fè m pa gentan rive sou ou. E ou gentan di okipe, m gentan konnen nan krèy la w te ye. Ki fòme krèy konsa menn? Yo papa, m kwaze yon ti fanm yè papa, m tou al dòmi avè l, m tou fè krèy la yon fwa, ou konprann? Ah, monchè, mwen, m gon yon krèy m pral fè la nan semèn k ap vini an menm. M pa konnen si w disponib, wi. An pasan menn, Gen de medam ou te di m. Bon, m pale m de medam sa ankò. Sa k pase menm? De medam ou t ap esplike m yo. Sa k pase avè yo? Ah, monchè, m flush medam sa yo. M poze sou yo, men gen de medam m ap swiv. Pase yo, m gen devwa pou m fè krèy avè yo. Tout bagay se lajan. Moun nan pa gen lajan. Ou wè fanm tankou m pa fonksyone a lajan. Fanm tankou m pa mache san lajan cheri. Se lajan epi. Ann ale. Ey, talè, medam, avan nou deplase, m gen yon bagay pou m di nou wi. Nou konnen mwen fè nou konfyans anpil. Ni ou menm tou wi Naï, nou tou de, mwen fè nou konfyans paske manman m son moun ki pa kite m mache, li toujou ap fèmen m anndan lakay la. Se kòmsi m vin tankou yon sen, m pa konn anyen. Ou vin tankou yon prizonye. Bon, se nou menm ki mete m nan lavi. Non, se ke mwen vrèman santi m kontan lè m bò kote nou, nou montre m bagay krèy, bagay m pa t janm konn fè non. Men se sa l ye, depi w antre nan bal se bagay la. Sa w pa t konn fè se li n ap montre. An pasan men, ou wè ti fanm, ti fanm ou konnen an? Èske w konnen l? Èske w konnen ki ti fanm m ap pale w la? Non, m poko wè kiyès. Ti fanm lè nou te nan otèl la, w sonje lè n te nan pisin nan? Enben, ti fanm ki te pase lè m te rele li t ap bay, pran pòz zizi, pran pòz esteral la. Ou wè kiyès non, lè nou t ap benyen, manzè di konsa, a mwen bay tan m pa la, moun bagay sa yo. Ok, m wè kiyès. Manzè te nan krèy la yè swa. Ou manje plat. Ah, manje plat, man. Monchè, si m te la, monchè, mwen, e pa manje m t ap manje sèlman. Ata menm dan m t ap kole sou li, nèg. M pa ba w manti, ti jèn. Mwen, m pran plezi m. M pran plezi m. E plezi m vin pran sou latè, e plezi m m ap pran. Yo, krèy sa m te sipoze la, atò menm dan m ta kole sou mwen, paske mwen te fè twòp swiv sou nou nan pisin nan. Ou konn sa n ap fè? Nou gen yon bòdi n ap fè. N ap byen òganize nou. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi, jan n ap fè l la, nou ap fè l yon fason pou l ka sòti bèl. Ou konprann? Pa rache non. Paske ou konnen nou gen plizyè medam nan antouraj nou. Kòmsi si n ap fè yon bagay, nou pa ka parèt an grapyay. Alèz. Ou konprann sa m di w la wi? Ebyen ok. Bon, ok, nou p ap met tristès nan mitan nou, ann ale. Ann ale, se krèy li ye. Ou konnen zanmi nou. Bal sa ranpli. Dakò cheri. M dòmi avè l. Manzè pa si nan renmen krèy la. E sa fè wè m p ap ka envite manzè nan plezi sa non. Paske manzè yon moun klasik li ye, m byen kwè se a moun sa m ka fè vi m tou. Egzakteman menn. Ou wè, bèl, bèl panse menn. Ou konnen si w gon mennaj pou le moman la menn, li pral gen gwo pwoblèm avè w. Paske m renmen krèy la, m renmen krèy la anpil nèg. Men yo wè krèy la se yon plezi, yon bèl plezi li ye. Men se vre m pa ba w manti, mennaj lan se yon bagay vrèman enpòtan. Yon moun sipoze gen mennaj ou, menm ke w nan krèy. Men fò mennaj la pa ta konnen si w ap fè krèy la. Maestro, m gon bagay m ka di w. Afè w ap di m mennaj lan, se yon bèl ide l ye. Mwen menm m bezwen mennaj tou. Men, vi n ap mennen an la, nou p ap ka gen mennaj, mennaj k rele mennaj. Konprann sa m di w la. Paske, si ke nou gen yon fanm nan moman la ki mennaj nou, nou rele l mennaj nou. Nou nan krèy, ou konn dòmi deyò. Lè medam krèy yo rele w, lè yo gon bagay y ap fè yon plezi, fòk ou la. W ap prèske pa gen tan pou mennaj la. Ou konnen krèy se krèy, mennaj se mennaj. Si w nan mennaj, ou nan mennaj nèt, men si w nan krèy, ou nan krèy nèt. Ou konprann sa m di w la? Monchè, sa w di an se yon bon ide. Egzakteman, paske imajine w, ou pral gen yon mennaj la pral mare pye w, lè w bezwen dòmi deyò, ou pral nan krèy ou, kounya la ou pral tande moun ap di sesi, moun ap pale nan tèt ou, mennaj ap di, poukisa w fè m sa, poukisa w fè m sa, m pa ka gen tan, w ap pale anpil menn. Monchè. Bèl pentad menn. M pa ba w manti. Imajine w, Hein, kounya la, lè w ap gade, lè w a mennaj ou kounya la, ok. Kijan w pral santi w? Lè w ap gade, ou avèk mennaj ou, ou yon grap medam ap pase, ou pral nan krèy. Kijan w ap santi w? Jan w renmen krèy. Monchè, m p ap ba w manti. M ap gade akote men kè m ap grenn anpil. Paske monchè, m p ap ba w manti, krèy la, krèy la bèl moun ki fè l tou. Egzakteman. Ou konnen nenpòt moun pa ka fè krèy. Paske lè w debake yon kote w al pran plezi, se yon lòt bagay nòmal li ye menn. Konn sa k gen la menn? N ap fè yon deplase pou nou al gade kisa k ap fèt. Brayina, m al peye kouran wi, m ap vini. De papa krèy sa yo menm, yo p ap regle anyen lèzapremidi. Depi yo fin travay, se krèy li ye. sa m bouke. Ouf. Chita non. Han, Dayana poko vini? Non manmi, li poko vini non. Ah, ok. Se sa l fè? Manmi, ou wè sa m t ap di w lan? Lè Dayana di w li sòti, l ale lekòl pou ou menm, ou panse se lekòl l ale? Se kay zanmi l wi l ale manmi, ou wè kilè l ye l poko retounen? Kon se mwen menm k ap sòti, se toujou an difikilte, ou pa janm dakò. Ou te di m sa vre, men li di m se lekòl l ale. Antouka, ban m al chita tann li deyò. E li konnen sa m ka fè. Ok. Deyò a m ap chita tann li. Men mouche krèy la, depi l fin travay, se tèt lari sa l pran. Vin tcheke medam yo pou l ka brase. Chè mwen menm lè m fin travay konsa menn, m vin pran plezi m deyò a la pou m ap gade ti medam krèy yo k ap pase menn. Ase mwen ti plezi sa, chè, la bon anpil. M ap pran yon bon ti van deyò a la, ase m ap fè de krèy la la, m al nan krèy la la. Se an pasan m wè Brian pa tcheke m jodi a la menn, shit menn. E misye konnen m gen randevou avè l menn. Shit. A rèd la. Yo mèt bòs mwen! Gade yon nèg mesye m fè yon travay pou li m pa wè l mesye. A men bon. Oh! Men! Gen mwen, papa. Yon nèg se gwo nèg nèg ap fè wi frè. Pa konnen. Chè travay la pa bay tan tou menm. Non m sispèk sa wi, pase mwen m sispèk mwen m ap byen pase la wi. A monchè m pa ban manti, bagay krèy la tou pa banm tan tou menm. Ay, te la renmen krèy menm. Yo, krèy la se fè m pa fè l sèlman non. Monchè krèy la, dòmi, se panse m ap panse a krèy la. A krèy sèlman? M ap manje, m ap panse a krèy la. A men bon, ou tou mèt tou pran de twa met lakay ou, tou fè krèy la lakay ou monchè. Wè pandan se tan ou wè kanpe m kanpe la, lè m fin travay la, se lè m ap fè la, paske konnen medam yo toujou pase nan ning lan la, e sa fè wè m kanpe bò lari a la, m ap pran, m ap pran kòb m ka siveye yo. Ou ka siveye yo? Bon m wè si m pa gen de twa k ap vin bò anlè a la. Paske m ta renmen wè lè w fè krèy la kòman w fè l. Ou pa konn sa k rele krèy la? Mwen frè, m pa nan krèy mwen, ti bebe m ye 3 mwa m gen wi frè. A monchè. Oh. Bon men m devlope pa m poko devlope bon m pa bezwen di w se krèy m pa konnen. Ou konn sa k rele krèy la? M pral montre w sa k rele krèy la. Ou wè krèy la, ou gen kòb ou nan men w, kounye a ou bezwen 3 4 medam. Gen 3 blòdè avè w, 3 blòdè a epitou dja. Bèl krèy, bèl plezi, bwè ap fèt, manje ap bwè, manje ap manje. Epitou, pa gen moun ki gen moun nan krèy la. Moun manje moun. Se konsa krèy la ye. Pa gen afè timid, e sa fè wè, e sa fè m renmen pran pa avèk limena. Paske limena ki ka fè krèy la. Pa gen timoun andeyò ki pral vin antre nan krèy la, ki pral vin fè moun wont. Bagay krèy la se bagay serye. Moun serye, epitou bwè, epitou bwason. Se konsa krèy la ye menm. Bon bòs la, bon ou gen yon gwo bagay konsa pou kite m, ou kite m atè ou pa enskri m ladan pou m konnen. A monchè, bagay menm ke m konn se yon ti bebe 3 mwa m ye men gon yon bagay w ap pral gon nòt w ap fin ban m lekòl m sipoze wè sa k gen ladan l. Bon ou wè m pa janm regrèt di w sa, ou wè se kòb ou a m pote vini tèlman m santi m alèz. Sa vle di m gentan konn bagay yo bon nan men m, se travay ou fin fè pou mwen an se kòb m vin pot ba w peye m vin peye. Sa vle di la m gentan pa ka di w wi m ap rete pou krèy la aswè a non paske m pa t pare pou li. Kòm w ap remete m, w ap pral enskri m nan krèy la. M ap retounen ankò. M pa konn jou w ap ban m nan, sa se ou menm ki konnen. Rès jou yo nan men w yo ye, mwen m pa konn ki jou m vini. Men tou senpleman se yon kòb m te pot vini, se li m vin peye. Èske ou sispèk travay mwen bon? Ou konnen epi ou ougan nan krèy, epi travay mwen bon, ou te ban m kòb la. Monchè, ou konnen epi ougan nan krèy li ye, afè krèy la pote, monchè, ban m kòb la pote mwen baz. Mèt la, bon konnya bòs la, m pa gen anyen m vin fè non, se kòb m pot vini. Sa vle di la, n ap gentan n ap gentan pwograme pou afè krèy la, paske w gentan konnen m pa t pare, w a konprann. Se sa koz travay ou te fè pou mwen an, bon, m oblije vin peye w, bon. Men konnya ou menm, bon, ou mèt kontwole, ou menm w a di m sa k gen dèyè. Non monchè. Ou menm ou konn, gentan konn sa deja. Se nèg serye w ye menn. Non, ou gentan konn sa, lè w fè yon travay, lè travay la byen mache, m oblije vin peye, w a konprann. Non monchè, m pa ba w manti, si w pa t vin peye, dyab la t ka ba dèyè l non. Men bon, pale dyab la pou mwen di m fè dèt mwen, m peye dèt mwen. Apre sa bòs la bon. Pa gen tan wi. Lè krèy la ou menm wa banm yon bri. Anben ok, pa gen cho non. M gen nimewo telefòn ou ma rele w ma di w sa. Ok frè m. Se, m gen kòb nan men m m al nan krèy la la apremidi a la mesye. Se dyab la konsa banm kòb la. Chè m al woule 3 fanm la ak kòb sa la. Yon sexy, bèl fanm, bèl bouda. Chè, 3 fanm m pral woule, m pa ba w manti. 3 fanm, 3 bèl fanm. Bianca li menm fin dejwe. Se bay manman l manti pou l ka pran lari a. Li gen 2 zanmi l la. Se 2 anraje. Sakrifis manman l ak papa l ap fè yo pou fè l erez, sa yo pa fè l mache. Zanmi yo pran tèt li. La m ap tann. Ok. Bianca, kounye a w vin la? Ou mèt tou ret kanpe la. Ou mèt tou ret kanpe la, ou pral di m ki kote w te sòti. Kounye a w resi wè verite manmi. Kote w te sòti? Ann ale, monte, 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 monte. Ou pa ban m baz menm manman, sa k pase menm? Ah, ou konnen, ki bòs sa? M poze, antouka. Kote m pase la, gen yon ti bòs mwen ye la wi baz. Ah, ki bò epi ou gen bezwen ou tcheke m menn? Ou konn bagay kòman ou ye. Ou konnen, sa k pase menm? Ah men, pa gen pwoblèm. Kòman w fè depi m mande w yon bagay ou toujou ap fè kou rèd? Men kou w bezwen moute, ou toujou prè pou vin moute. E sou koko manman w konn moute konsa baz? Monchè, pa di sa, pa di sa. Ou konnen fò w tcheke m. Ke fò lè w bezwen w tcheke m. Mwen vin tounen yon grapyay, m prèske pa fonksyone ankò sa banm nan baz la. Pa gen cho, met cho, met cho. Men, sa sa ye la, sa? Lè m ap ba w plimen yo, e pou ti kal kòb sa m konn ba ou yo, baz, sa sa ye la? Sa pase toujou cheri. W ap sal figi m. Monchè, ban m kòb la tande baz. Monchè. Ah ah. Sa poko janm anyen la baz, jan m gen pwoblèm la baz, ban m li non kanmenm. Pa fè m a bouzen lari sa yo men. Nèg yo gen bezwen lè sa pou yo tcheke w men. Oh! Sa w di la? Pa janm repete.